Yon lòt fwa ankò nou pral montre w prezidan Jovenel li menm, li depi yon lòt fwa ankò nou pral montre w prezidan Jovenel e pral inogire baraj Mari an. E li pral pale kòman li menm li te arive fè konstriksyon sa. Anplis tou, li pale de gwo zotobre yo k ap fè move kidnapin nan peyi a. E li menm li gentan voye yon gwo mesaj ba yo e li menm li pral mete lapat sou yo. Anplis, lame ameriken pral vin chèche nèg sa yo pati politik la. Yon lòt fwa ankò, ou menm zanmi m k ap gade videyo a, ou kapab pataje l, abòne pou plis enfòmasyon e nou pral demontre w prezidan la repiblik ki se Jovenel Moïse kòman li menm li pral pale, kòman li te fè arive konstri baraj Mari an. Yon lòt fwa ankò ou ka toujou abòne pou plis enfòmasyon e n ap vin ak plis enfòmasyon pou ou e nou pral chèche kòman prezidan la repiblik li menm t ap esplike kòman l te fè arive Mari an. Anpil moun te sipòte l nan bareyay Mari an. Anplis, prezidan la repiblik li menm ki se Jovenel Moïse te arive fè anpil bagay nan baraj la e li menm li esplike aprè li menm pa gen lòt prezidan ankò ki kapab fè tout sa li menm li fè yo e li menm li pale anpil, anpil, anpil e li esplike kòman l pral mete kouran nan peyi a 24 sou 24 e aprè li menm pa genyen lòt prezidan ankò ki fè tout sa li fè yo. Yon lòt fwa ankò ou menm zanmi ou ka toujou pataje, abòne pou plis enfòmasyon e nou pral chèche plis enfòmasyon pou ou kòman prezidan Jovenel t ap esplike sa nan baraj Mari. Premyè dam nan, minis travo piblik la, premye minis la, delege depatmantal la, direktè edh Nò, direktè jeneral IHSI ansanm avèk nou la, vis delege yo, vis delege Lenbe, vis delege awondisman Kap Ayisyen. Mwen vin la, se yon angajman m te gen avèk nou. E nou konnen angajman sa a, se li k fè m janbe dife, m travèse dlo, m kraze mi. Se angajman sa a k fè ti rès la. Bon, ban m di nou byen. Ban m di nou, jodi a 30 avril, ki ti pasyans ki pa ka pran la a pou 7 fevriye? On ti pasyans wi. On vye ti pasyans wi. Men, ti rès la tèlman frajil, paske ti rès la tèlman gen bagay ladan l. Pa egzanp, ti rès la gen santral 10,8 megawat Sent Filomèn. Ti rès la gen santral 5,4 megawat Sen Rafayèl. Ti rès la gen santral 5,4 megawat Okay. Ti rès la gen santral 5,4 megawat Senmak. Ti rès la gen santral 3,2 megawat dwè nan Pon Sonde. Ti rès la gen santral 60 megawat tirbin nan Kafou nan Pòtoprens. Ti rès la gen kouran nan Vayè, nan Monbekwochi, nan Karis, nan Montòganize, nan Kapoti, nan Koray, nan Chanbelan. Ti rès la gen kouran nan Mafran, nan Bonbon, nan Abriko. Alon ti rès frajil non. Ti rès la. Se pa mwen ki te di nèg yo. Dayè, nou tande byen sa k te di. M tande yonn k ap pale, nan manman penba. M tande yonn k ap pale, li di konsa m fè katran m ap konbat prezidan. Se pa mwen w t ap konbat. Ou t ap konbat moun sa yo. Men les oubliés de la République, men moun ou t ap konbat. Moun yo pran pou tèt kana yo. Moun yo bliye yo. Se yo ou t ap konbat paske mwen menm, mwen vini m pwale. Men pèp la se pouvwa l, se pou li l ye. Pèp la ap gen pou l rete nèt. Li p ap gen pou l fon pa. Pèp ayisyen an de jenerasyon an jenerasyon l ap toujou la. Lè w di w konbat mwen, se pa mwen w konbat. Men moun ou konbat yo, men yo. Men, se les oubliés de la République, tèt kana yo, gwo zòtèy yo, moun ki pa gen non yo, moun ki rele Moyiz, moun ki rele Jozèf yo, moun ki rele Pòl yo, se yo w ap konbat. Jodi a yo reklame dwa yo paske yo voye yon pitit yo nan tèt Leta a. E m di nou, mesye, m pa vin sou goumen a pèsonn, m vin goumen a lamizè, m vin goumen a soudevlopman, m vin goumen a ensekirite, m pa vin goumen a moun. M pa vin goumen a moun, men yon sèl bagay m di nou, pou zafè kouran an, bagay la kòmanse fè kont. M pa ta renmen l kontinye fè kont, paske m di nou sa, nou wè kouran an, se yon tren k derape, bat pou pye w pa ret sou ray la. Paske depi pye w ret sou ray la, tren an ap la. Paske kouran, se sèl bagay m bay zanmi ladan, se zafè kouran. Paske peyi a gen 151 komin, fò tout 151 komin nan limen anvan m ale. Peyi a gen gwo pòl rejyonal yo. M vle pale de pòl rejyonal Nòdès, Nò, Nòdwès, Atibonit, Lwès. M vle pale de pòl rejyonal Sid, Sidès, Grandans, yo tout ap gen kouran. Se sa m te di. E se pou sa nou te vote m. Nou pa t vote m pou lè m kanpe m di m ap fè yon bagay pou m kouri. M ap kanpe goumen pou m met kouran nan peyi a. Paske kouran se devlopman ke l ye. Kouran se kreyasyon richès li ye. Kouran se sivilizasyon ke l ye. M pa kab rete on pèp fin ban m on pouvwa, m te pran angajman avèk li sou on zafè kouran, epi jodi a pou di m pa kapab. Se pou fè m wè, se pou fè m wè m pa kapab. Fè m wè m pa kapab. Afè kouran, e m ap di nou sa, rete m, rete m 9 mwa e 7 jou sou pouvwa a, sonje sa m di nou, pa janm kite pèsonn ki vin dirije peyi a apre m vin fouye je gade nan sa nou gentan genyen deja. Pa egzanp, santral Sent Filomèn sa a, avan pou yon moun vin di nou santral sa a li pa bon, se pou nou, se pou l montre nou ki lòt l ap ban nou anvan. Li pa gen dwa manyen l. Li pa gen dwa manyen l. Paske sa w genyen, ou genyen l nèt. Sa w genyen, ou genyen l nèt. Santral Sent Filomèn nan, depi ane 2001, Leta pèdi l. Li te nan men yon seri de gwo towo an 2008, lè yo fè santral sou boulva a, yo kanpe l nèt. Depi 2008 pou rive 2021, sa fè prèske 14 an depi santral sa a kanpe. Gen moun Sent Filomèn ki te konprann santral sa a mouri nèt, pa vre? Enben m fè nou wè, m vini, m vin mete l pou l mache, paske se pou sa nou te vote m. Nou te vote m pou m goumen ak sa k pa sa. Nou te vote m pou m klere peyi a pou nou. Se pou sa nou te vote m. Se menm jan m te fè kanpay nan tout peyi a, m t ap mache di yon sèl bagay. M te di, konstitisyon sa a m wè la a, jan gen anpil lòt ansyen prezidan ki di l, pa gen jan ke w ka dirije peyi a avèk li. Enben, apre katran 3 mwa, m ka di l la, konstitisyon pa, ou tande? Konstitisyon pèp la. Pèp ayisyen an jodi a l di l bouke. Li di l bouke ak yon ti gwoup nèg ki deside konnen ke peyi a se pou yo l ye. Paske chak tan gon bidjè k ap vote ki pou pèmèt wout konstwi nan peyi a, lopital konstwi, lekòl konstwi, rezo elektrik konstwi nan peyi a, chak tan gon bidjè ki pou fè anplwaye leta touche mye, sa w tande a bidjè sa a, l antre nan palman an sou 2 pye l, tande bidjè a antre sou 2 pye l, lè bidjè a ap soti l soti sou 2 beki. Kòman l fè soti sou 2 beki? Yo pran bidjè a, yon seri de gwo towo yo met bidjè a anba bra yo, yo pase pa dèyè nan pòt dèyè, al jwenn yon seri de gwo towo nan Pòtoprens, bwè bon diven, pale gwo franse, yo chanje tout sa k nan bidjè a. Epi lè bidjè a tounen, bidjè a tounen estwopye, bidjè a tounen andikape, Jodi a, konstitisyon sa n ap goumen pou li a, lè bidjè w desann nan palman an, yo fin mete bagay ladan pou ou, si w te wè lekòl pwofesyonèl Kap Ayisyen, kanpous inivèsitè Kap Ayisyen, moun pa ka retire l. Se sa l dwe ye. Se pa kesyon de 6, 7 nèg nan Pòtoprens ki kanpe k konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Ayiti se Kap Ayisyen, se Wanament, se Fò Libète, se Gonayiv, se Pòdepè. Ayiti se Pon Sonde, se Lyankou, se Vèrèt, se Lachapèl. Ayiti se Tibiwon, se Lèziwa, se Lakawàn. Ayiti se Chadonyè, se Lèzanglè, se Pòtapiman. Ayiti se Gran Gozye, se Bèlans, se Tyòt. Ayiti pa ka Pòtoprens sèlman, mesye reveye nou. Nou nan dòmi mesye reveye nou. Reveye nou mesye paske peyi a je l ouvè. Gon moun jodi a k nan tèt peyi a ki di ke la peur engendre la peur. N'ayez pas peur. Li pa ka pè. Moun sa. Reveye nou mesye. Reveye nou mesye nou nan dòmi. N ap dòmi fon. Reveye nou. N ap fon rèv. Rèv n ap fè a se yon kochma li ye reveye nou. Ayiti jodi a se tout kote m sot di yo plis Pòtoprens. Sa vle di ansanm ak Pòtoprens n ap fè on peyi, peyi nou reve a. Peyi nou reve a kote lè on moun soti Piyon li pral Wanament, li ka pase Laviktwa, li ka pase Monben Kwochi pou l pase Karis, li pase Mòn Trennen, li desann Mòn Òganize pou l desann Wanament, li ka jwenn bon wout. Se Ayiti sa. Ayiti nou reve a, lè on moun sot Sent Sizàn, fò l ka pase Dipiti, fò l ka pase Gwos Wòch, li tonbe Valyè, epi l tonbe Monben Kwochi. Ayiti nou reve a, lè on moun soti Dànmari, li pral Tibiwon, li pa oblije tounen sou Jeremi, men l ka pase Ans Deno, Lèziwa, epi l monte mòn nan, mòn Tavèno pou l tonbe Tibiwon. Se Ayiti sa nou reve. Ayiti kote tout moun ladan l. Ayiti kote tout peyi a anfèt ka benefisye de devlopman an. Ayiti n reve a, se Ayiti kote ou menm ki la pou peye taks, ou refize peye taks. Ayiti mwen menm mwen reve a, se pou gon lwa k pou fèt, lè w pa vle peye taks pou yo arete w. Se Ayiti sa m reve. Pou mete w nan prizon, prizon pa gen dwe, pa dwe fèt pou yon sèl gwoup moun, prizon dwe fèt pou tout moun, depi w pa respekte lalwa. Se Ayiti m reve a, se Ayiti sa a. E se Ayiti sa a m di nou mesye, kèlkeswa jan se Ayiti sa a k ap konstwi la kounya. Se Ayiti sa a k kòmanse konstwi. Se Ayiti sa a ou pa ka kanpe devan l. Ayiti sa a ki kòmanse konstwi jodi a. Ayiti sa a ki gen plis pase 50 pousan moun ladan l ki poko gen 30 an. Jenès la, ou pa ka bare jenès la ankò. Ou pa kapab. Fò l soti nan dezespwa ke w kenbe l ladan l depi lontan an. Se Ayiti sa a nou vin konstwi. On Ayiti ki pa gen hèn, on Ayiti ki pa gen divizyon, on Ayiti ki pa gen hing hang, on Ayiti kote tout moun ka viv ansanm. Menm jan m sonje lè m timoun, lè m timoun andeyò, manman m te konn mennen m nan jaden, lè konbit ap fèt, vwazen an vin travay nan jaden pa manman m nan. Epi, lè lòt semèn nan rive, papa m al travay nan jaden vwazen an. Sa vle di yo yonn, yo ede lòt. Se Ayiti sa a. Se li n reve jodi a. Se pa Ayiti mekonesab sa a, kote nèg la kanpe l gade w, l ap fè manti sou w, l ap denigre w, l ap kraze w, l ap asasine karaktè w. Lè w di l, misye, poukisa? Li di w, se politik m ap fè. Politik pa gen dwa fèt pou detwi moun. Politik pa gen dwa fèt pou kraze, brize. Politik pa gen dwa fèt pou nan kidnape moun. Politik dwe fèt pou sèvi. Politik dwe fèt pou itil pèp la. Se pou sa lè w pran pouvwa nan men l, ou pa gen dwa pran pouvwa nan men l pou vin jwi. Se pou pran pouvwa nan men l pou vin sèvi l. Menm jan mwen menm jodi a, pouvwa m te pran nan men nou, lè m te vin Okap, m te vin pran pouvwa nan men nou. M pa t ka kou a pouvwa nou, paske se nou k mèt li. M pa t ka kou avè l. Pouvwa nou an m tounen l ban nou, men jan m ka tounen l ban nou, se sou fòm sèvis. Sou fòm sèvis, jan nou wè baraj k ap konstwi nan Latànri depi 1981, baraj Latànri a kraze. 2021 fè 40 an depi moun nan Plèn di Nò, m vle pale de moun Kadouch yo, moun Limonad, moun Gran Rivyè, moun Gran Pre, moun Katye Moren, yo pa t jwenn dlo Grann Rivyè di Nò pou te wouze jaden. Grande Rivière du Nord k ap pote desann 241 milyon mèt kib dlo chak ane nan lanmè, e poutan 41 an pase, pèsonn pa t wè pou yo te vin refè baraj la. E poutan, pandan 41 an, te gen prezidan, te gen premye minis, te gen minis, te gen direktè. Nou menm tou, pandan 41 an, nou t ap vote, nou t ap vote pou moun ki te toujou vin di nou sa li konprann ke nou vle tande. Mwen menm m sonje, de kanpay mwa jodi a, m pa di nou anpil bagay, men tout sa m di yo, nou wè byen se dwat, se nan yo m prale. M te di m konn kòman m ka met tè, rivyè, solèy ak moun ansanm. Demen, m envite nou tout ki la a, al Maryon pou n al wè kouman moun mete tè, dlo, solèy ak moun ansanm. Se li m te pwomèt. Se li m te pwomèt. Se li m ap fè. Se li m te pwomèt. Se li m ap fè. M konnen ke jiskaske m ale, bagay la p ap janm dous pou mwen, m konn sa. Mesye ki pran desizyon pou nou toujou boule peyi a. Mesye ki pran desizyon pou nou konnen chak tan nou bezwen jeton prezidan, se ensekirite nou aktive. Chak tan nou bezwen jeton prezidan, se lavi chè nou met devan. Men pa bliye jodi a prezidan sa a di nou mesye fon kanpe. Chanje metye, chèche yon lòt metye, prezidan sa pa ka tonbe jan nou konprann nan. Se pou nou mande l si l vle, li pa ka tonbe konsa. Li pa fasil, li pa fasil mesye. Mèsi, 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 mèsi mesye. M wè nou, m konnen, nèg Macron yo, m konnen nou la. M konnen, wi. Bon, se pou m di nou. Mèt pouvwa a men l kanpe devan m. Mwen menm se yon lokatè m ye. Yo te lwe m ni pou 5 an. 5 an 7 fevriye 2022, m remèt li afè l. Kijan m ka remèt li l? Nan kisa? Ebyen, pale avèk towo ki renmen ti pas kout yo pou yo tande. Nan kisa? Bon, anpil nèg ki renmen ti pas kout yo. Nou konn ti pas kout la pou kisa? Se pou kontra. Se pou kontra. Se Reveye nou mesye, reveye nou nan dòmi. Kochma nap fè a reveye nou mesye. Pa gen pas kout ankò. Jodi a se bon jan dyalòg ki pou fèt. Ayisyen ki pou pale ak Ayisyen pou n chita pou n mete peyi a sou on wout chanjman pou 25 an kap vini. Pou n ka di. 500 000 timoun ki pa al lekòl chak ane yo, pou n ka wè kòman n ka konstwi lekòl pou yo. 5 milyon moun ki nan povrete nan peyi a, pou n wè kòman n ka bese to povrete a. 70 pousan jèn fanm ak jèn gason ki gen diplòm ki pa ka travay yo, pou n ka di jodi a pou n kreye travay pou yo, se ansanm pou n chita. Pou n chita ansanm! Ke w wouj, ke w nwa, ke w gran nèg, ke w malere, depi w te deside fè politik, vin chita ansanm pou n wè sa n ap fè ak peyi a. Paske pèsonn pa ka fè konprann ke w gen lasyans enfiz. M wè yon seri de nèg ki chita, ki sot Laboul ki desann Petyonvil, ki sot Kenskòf desann Petyonvil. Pi lwen yo rive se wout ayewopò, epi chak pale y ap pale, y ap pale sou non Ayiti. Fè m wè w vin mache jan m sot mache la. M soti avèk men yo, men yo la. M soti avèk moun ki sanble avè m yo. M sot pran solèy la avèk yo. M vin la. Fè m wè w, vini, vini. Si w bezwen pouvwa nan men l, si w bezwen pouvwa nan men l, kòmanse lase bòt ou. Mèsi mesye, mèsi, mèsi. M konnen. Mesye, m konnen, men m di nèg Maryon yo, m wè travay la, m wè m kanpe l. M ap fè bon travay wi. M wè sa, ok, nou mèt poze. Nou mèt poze, nou konnen m pa prale pou nou pa wè m. Poze. Bon. Antouka. Moun Sent Filomèn, pwomèt se dèt. Lè m pran angajman mwen menm, jan nou konn tande gen anpil moun k ap ban nou manti, mwen menm depi m pran angajman m respekte l. Men gwoup yo la, yo vin a tout krenn yo, transfòmatè a la, apre seremoni an, yo pral debake yo. Men sa m ap di nou moun Sent Filomèn, tou monte, tande sa m di nou byen, tou monte on sistèm siveyans. Paske nou wè nèg isit, yo pa konn konstwi. yo konn boule, yo konn kraze, yo konn brize. Veye yo! M pot afè nou ban nou, veye yo! Moun Sent Filomèn, m pot santral nou ban nou, veye santral nou! Veye santral nou paske pa gen pèsonn k ap ka veye l pi byen pase nou. Mèsi mesye, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi mesye. Mesye Mario, poze, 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 poze. Poze. Moun Sent Filomèn, depi konben tan kouran pa sot la pou desann lavil la? Nou menm se nan tanpri souple nou toujou ye, pa vre? Nou pral bay Okap kou. Sa vle di se pa Okap k ap bay Sent Filomèn, mentnan se Sent Filomèn. Sent Filomèn cheri k pral bay Okap kou. Sa vle di moun Sent Filomèn veye afè nou, paske pa bliye nèg yo, sa yo konn fè pi byen, yo konn kraze, yo konn brize, yo konn boule, yo konn kidnape, yo konn asasine, yo konn tiye. Men yon grenn bagay yo pa konn fè, yo pa konn konstwi. Jodi a fò nou aprann konstwi. Se sa ki pou pèmèt ke Ayiti nou reve a, nou ka genyen l, se lè nou konn konstwi. Menm jan m soti Pòtoprens maten an, depi m pran Kafou Mamlad pou m rive jis Kafou Plèn di Nò, wout la nan kondisyon egzekrab. Mwen pale a minis travo piblik la ki la a, lè m mande l, li di m ke wout la sou kontra avèk la BID, Banque Interaméricaine de Développement. M pwofite okazyon an pou m di la BID ke moun sa yo ki devan m nan la a, yo ban m yon komisyon pou ba li, pou di l leve pye l pou nou tanpri, paske wout la gentan gen 9 an depi l ap konstwi. Nou pa ta renmen wout la pran 15 an menm jan a wout Jeremi an. Wout Jeremi an sot pran 15 an pou l konstwi. M gen pou m inogire wout Jeremi an la paske lè m monte prezidan, te gen 43 kilomèt wout ki potko konstwi nan wout Jeremi an, se pandan m monte a l al konstwi. Sa vle di, sa vle di, wout Jeremi an kòmanse fèt an 2008, men se an 2021 l ap fini. Menm jan avèk wout Gonayiv Kap Ayisyen an ki kòmanse fèt an 2012, jodi a li, jodi a nou an 2021, n ap mande la BID, tanpri, nan non pèp ayisyen an, wè sa l ka fè pou nou, pou mete yon aktivite, pou ke wout la, nou mete travay ladan l, paske mwen travay yo kanpe nèt. Pa gen travay k ap fèt nan Pil Mowo, pa gen travay k ap fèt nan Bèdorèt, pa gen travay k ap fèt nan Kankòk, Lenbe. Sa vle di se pou nou kòmanse wè kouman minis lan k la a wè pou l ta pale avèk mesye BID yo pou n wè kilè wout la ap kòmanse. Pou zafè ri 5 lan, m ap di, pou afè ri 5 lan, m ap di nou konsa ke pwojè sa a se sou kont travo piblik li ye. Mwen menm, kòm te genyen yon travay ki pou fèt, m te mande pou wout la te rive Kafou Lamò a, paske wout sa te bay pwoblèm anpil. Mentnan, m ap otomatikman ke misye fini la a, m pral mande pou yo peze akseleratè a, paske pa ret anpil tan, nou gen 2 priyorite, premye priyorite a, se Kafou Okap, Lenbe a, pou direksyon depatmantal Nò a, e dezyèm priyorite a, se boulva k ap soti ayewopò pou rive ri 5 lan. M konnen l, n ap travay, n ap batay paske batay la pa fasil. Mwen konnen gen anpil moun, gen anpil moun pou zafè konstitisyon an. Moun wout Gran Rivyè a, non, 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 m byen kontan. M byen kontan ke w raple m wout Gran Rivyè a.